Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou tout anfòm. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou, men avan mwen kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne a chanèl la. Ou menm ki te voye yon zanmi w, yon fanmi w, yon kouzin ou, yon sè w, yon matant ou abòne a chanèl la, m ap di w mèsi mes amours. Mèsi pou tout, pou tout sa nou fè sou chanèl la. Mèsi paske w abòne avè m, mèsi paske w like, ou kite yon kòmantè pou mwen. Mwen fè l pou ou tou back, ok? Mèsi mes amours. Videyo jodi an, se kisa li ye? Mwen vin avèk 5 bagay ou ka fè pou mennaj ou toujou sou ou, pou mennaj ou toujou sou sa, lè mennaj ou wè w li toujou sou ou, li toujou sou sa. Bon bagay ki rele sousad la menm, pou lè l ba ou l, pou l toujou anvi fè l pou ou. Ou pa ka plenyen mennaj ou pa vle souse pou ou. Kòman sa? Humm gon pwoblèm cheri, gon pwoblèm. Depi w wè nèg la pa vle souse pou ou, gon pwoblèm sèm. Li gen dwa pa di w, konnen sèm pa mouye, m pa ka kache w. Depi w wè l pa vle fè sa, gon pwoblèm. Ok mes amours, pou kòmanse, premye bagay lan, kisa li ye? Mezanmi ooh. Matant, poukisa w mete tout bagay sa yo sou ou pou w sòti oubyen pou w ret nan kay la la a? Ou mete yon kolan, yon kilòt. A matant, m pa renmen sa, ok, m pa renmen sa. Retire yo sou ou. Ou menm ki renmen mete kolan, kilòt, pantalon, li pa fè sans boo. Ok li pa fè sans. Si wap met yon kilòt sou ou met yon kilòt sou ou. Wap sòti m konnen vrèman vre wap sòti paske ou pral pran pousyè sitou si w Ayiti wap pran pousyè tout kote gen pousyè. Ou Ayiti wap pran pousyè but wap sòti ou met yon kilòt ki pou fè yon ti pwoteje bagay la ou met pantalon an ou met yon kilòt. Ok premye bagay se kite devan nou pran van ok. Pandan wap pral sòti la, ou ka met yon kilòt ou met yon pantalon sòti, men kon ou vini cheri, retire yo sou ou, met yon jip. Fò toujou gen ti jip ou pou mete lakay ou, ti rad ou pou mete, ti moumou ou pou mete, e pa moun nan ansent sèlman non ki met moumou. Ki met moumou timoun. Mete moumou sou ou madanm bay devan w pran van. Wè lè devan w ap pran van, devan w se konsa devan w ye. Konsa devan w ye lè lap pran van, li kontan sa, l renmen sa. Paske se yon bagay ou renmen anpil, m konnen tout fanm renmen devan yo. Espesyalman mwen menm, espesyalman fanm Ench mwen yo. Fanm Plato Santral mwen yo, m konnen nou renmen devan nou anpil. Kite devan nou pran van, ok? Dezyèm bagay lan, se kisa l ye? Ou menm matant, ou menm ti sè m sa, ou menm ti kouzin mwen sa, ki renmen achte bagay ki pou nou pase nan devan nou yo, jodi an m vin di w, m pa ka di w pa achte l, men cheri fè w kanpe sou li pou w wè si devan w p ap nòmal, ok? Fè w kanpe sou li. Paske mwen menm depi nan tan m konnen m fèt m poko janm janm wè granmoun mwen tankou moun m leve avè ap fè sa, ap pase bagay nan devan yo, moun nan vin avè ansanm avèk spray l, li flite andan, li fouye yon ti ban nan devan l, li frite, li flite andan devan l. Kòman sa mezanmi? Kisa? Bòbòt pa nan tout bagay sa non sèm. Wi matant bòbòt pa nan tout bagay sa. Haa! Bòbòt la pa nan tout bagay sa sè pa m nan. Se bouyi dlo w oubyen pran dlo trete w, m pa konnen gen anpil moun ki fè twalèt yo a dlo trete, m pa ka di moun nan fè bouyi dlo paske si moun nan pa gen tan. Men mwen menm espesyalman, m bouyi ti dlo mwen, si m anvi mete yon bagay nan dlo a, mwen prije yon ti sitwon ladan l. Epi, m lave son bèbè m, son bèbè m clean, ok? Lave son bèbè w, byen lave son bèbè w, pa lave son bèbè w avèk ti dlo. Lave son bèbè w ak gwo dlo, paske se yon gwo bagay ou gen nan mitan janm ou la, pitit mwen. Fò lave l ak gwo dlo, ok? Pa mete bagay santi bon nan devan nou. Dezyèm bagay. Twazyèm bagay la, kisa l ye? Kisa l ye? Ou menm madanm ki pral travay, toujou sonje mete ti sèvyèt ou oubyen mete ti wipes ou oubyen m pa konnen kisa w gen ou se devan w. Toujou sonje mete yo epi mete kilòt nan valiz ou. Si w konnen kote w prale a pap gen dlo trete, mache avèk yon bidon dlo w. Mache avèk yon ti bidon dlo nan valiz ou, m konnen nou menm fanm nou pa janm pa mache ak dlo. Mache avèk yon bidon dlo nan valiz ou. Yo ba w poz, ou pral manje, fè twalèt ou, seche devan w, mete yon lòt kilòt sou ou. Oubyen tou, si w ap travay nan biwo, m konnen nou menm yon bann bèl fanm mwen yo, se nan biwo nou n ap travay. Hum? An e lè w ap travay? M gentan wè sa. E lè w ap travay cheri? W ap travay nan biwo, lè w rive nan biwo, se ou menm sèl ki nan biwo, si yon kliyan vini, biwo yo toujou gen bagay pa devan yo, moun nan p ap wè devan w. Si yon kliyan vini, ou ka nèk, men nou manke fè m pèdi sa m ap di a. Si yon kliyan vini, li p ap wè devan w, ou ka nèk rive nan biwo, epi w retire kilòt la sou ou, si e jip ou mete, si e pantalon w mete, sa m konnen w p ap ka fè l. Ok, si e jip ou mete, ou nèk retire kilòt la, ou fè devan w pran van. A midi pandan w al manje oubyen w al nan poz, ou fè twalèt ou epi w mete yon lòt kilòt sou ou. Sa p ap sòti, anyen p ap sòti sou ou non. Ok mes amours, toujou sonje mache ansanm avèk bagay nou pou nou kite devan nou byen sèch, ok. Pa kite devan nou. Lè w fin pipi tou, toujou sonje siye devan w. Siye devan w lè w fin pipi. Ok? Siye devan w lè w fin pipi. Siye devan w lè w fin pipi. Ok. Katriyèm bagay la. Kisa l ye? Wi, katriyèm bagay lan se kisa l ye? Yon moun te vin kote m la, m oblije t ap pale avè l. Kisa katriyèm bagay lan ye? Si w pral rankontre a mennaj ou oubyen a mari w, ou t ap renmen pou devan w yon ti jan byen santi bon oubyen m pa konnen kijan w t ap renmen devan w ye, ou t ap renmen devan w eklate, men kisa pou w fè cheri. Ou ka manje yon fwi m pa konnen, kèlkeswa fwi m pa konnen, bon gon fwi mwen konnen menm paske sa m te eseye l m te wè l bon, ki se mandarin. M pa konnen si e konsa yo di yo di mo a tout kote, men se mandarin mwen konnen l rele. Ou wè lè w fin manje mandarin nan nan bouch ou, fò w manje l la, hey! Se kòmsi e la w te manje l, se kòmsi e devan w te manje l. Pase lè w pase men nan devan w, se sant mandarin nan menm ki nan devan w. Si w ta renmen pou devan w toujou santi bon, Ou ka manje mandarin, manje yon fwi oubyen yon lòt bagay ke m pa konnen sa w te ka manje a, ou pral oubyen manje yon bagay, si w ta renmen pou devan w santi bon, manje yon fwi. Pa plede met bagay santi bon nan devan nou, manje yon fwi. Senkyèm bagay lan, kisa li ye? Se li k manman penmba a. Si w gon rankont a mennaj ou, kisa w ap fè? Ou gon rankont a mennaj ou, ou menm ki te konn gon rankont avè w. Haa m wè w. Ou menm menm, lè w gon rankont a mennaj ou, ou pran devan w, ou flite pafen, ou flite bagay, oubyen ou pral dòmi a mennaj ou, ann di dòmi. Ou flite sesi, ou flite sela. Ti cheri, sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Oh, apa w flite pafen? Non cheri, pa fè sa ankò. Men kijan w ka fè sa. Ou leve le maten, ou benyen, m pa konnen lè w fin benyen, ou leve le maten, m pa konnen gen moun ki fin benyen avan, gen moun li avan yo al benyen, ou benyen, ou bwè yon bon vè dlo, oubyen, m pa konnen si w pa bwè anpil dlo, ou bwè yon ti kantite dlo w ka bwè. Lè fini ou bwè te. M pa konnen ki te ou fè pou devan w. Mwen menm m gen plizyè te. Mwen gen te jenjanm nan. Mwen gen te tibonm nan. Mwen gen te kanèl la. Mwen gen te pèsi an. Tout se te pou bouboun mwen. Chak jou m ka bwè yonn. Ou ka bwè yonn chak jou. Sa pral depan de ou menm ki konnen ki te w pran pou devan w. Kounye a ou leve, ou bwè vè te w. Lè w fin bwè vè te w, ou ale ou bouyi dlo w, ou mete lè w fin, dlo a fin frèt, ou mete ti ji sitwon w ladan l, ou fè twalèt ou, ou lave devan w byen lave, epi kounye a la cheri, ou pral dòmi a mennaj ou, ou pa bezwen mete gwo pafen sou ou. Si w pral dòmi, poukisa w ap oblije mete gwo pafen sou ou, gwo gwo pafen? Pa mete gwo pafen sou nou lè nou pral dòmi a mennaj nou. Paske lè w met gwo pafen an, sant lan vin. Met yon ti pafen, toujou gen ti pafen pou nou dòmi, ti pafen pou chanm nou. But mwen menm m pa dòmi a bay sa, ok? M tou di nou sa. M pa dòmi a pafen. Lè m pral dòmi, m nèk pase yon ti poud anba kou m, yon ti poud anba bra m, menm deodoran m pa mete lè m pral dòmi. Pase yon ti poud anba kou m, yon ti poud anba bra m, yon ti poud nan kwis mwen, m pa di nan bòbòt ou non makomè. An nan bòbòt ou ta pral pase l. Yon ti poud anba nan kwis mwen. Epi m al dòmi. Ou fin bwè te sa cheri ou pral dòmi a mennaj ou. Ou fin bwè te a, ou lave bòbòt ou byen lave. Epi kounye a ou pase ti poud ou. Ou pase ti poud ou nan janm ou. Toujou gen ti bagay ou tankou ti bebe ou. Ou tape nan janm ou. Epi ou tape anba bra w, ou tape epi ou met ti pafen w sou ou. Ou al dòmi a mennaj ou. Anplis se fini nèg sa ap toujou anvi dòmi avè w, toujou anvi, anvi. niche bagay la. Ou gentan wè sa. Hey! Mezanmi na di m sa k pase, di m nan kòmantè a. Si m pa di yon bagay, na di m li nan kòmantè a. Paske mwen menm, sa m konnen yo m di nou. Epi mes amours, pa neglije abòne a chanèl la, pataje videyo a, like epi kòmante. Nou pral jwenn anpil bèl videyo sou chanèl la. N ap jwenn konsèy, n ap jwenn kòman si w pa gen mennaj, kòman pou chèche yon mennaj, pou chèche yon ti nanaj, pou chèche yon bon ti gengenn, se pa, e pa papa non m di w, pou chèche yon bon ti mennaj. Ok mes amours, mèsi paske nou pral gade videyo a, mèsi paske n ap kite yon kòmantè pou mwen, mèsi paske n ap like videyo a. Abòne, pataje, like epi kòmante. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao!